Yon ti mesaj tou kout ak sila yo ki chwazi fè lajan nan yon antrepriz kòmkwa ke k ap sèvi avèk non Bondye, swa pou bay moun manti, swa pou bay moun espwa, sou pretèks mirak kèlkonk, gen danje, hein, gen danje. Se yon wout san zisi, se yon cul de sac. E ap gen gwo konsekans. Ap gen gwo konsekans, non sèlman n ap demaske, e gen bagay grav ki kapab rive nou avèk fanmi nou, moun n ap fè manje jan de kòb sa yo. Moun k ap lave pye yo a tout salte ladan l, tout malpwòpwete, epi yon pèp nan dezespwa, yon pèp ki pa gen travay, ki pa gen espwa, e k ap chèche yon kote y ap ba l yon espwa, kote y ap di l bagay pral bon pou li, kote y ap di l li ka dòmi pòv, li leve rich. Yon pèp k ap ogmante tankou mouch, pa pile pa makòn, pitit se byen pòv, malere. Fè, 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 ou pa janm konnen, ou ka wè ou poko fè enjenyè a. Fè youn toujou, gen dwa wè se li k pral prezidan, fè yon lòt, gen dwa wè se li k pral premye minis lan, men kijan pou yo vin sa? Gon preparasyon. Lekòl yo, gon wout pou yo pran. E se vre ke pa mirak nou wè jan sosyete a ap vire jodi a. Nenpòt moun ka nenpòt bagay. Men on lè, si yo vle met fren nan sosyete a, bon, w ap plede ponn timoun tankou mouch, ou pa panse a lekòl, ou pa panse a ankadreman pou yo. Epi w koute moun k ap di w pitit se byen pòv malere. Fè, fè, ou pa janm konnen si prezidan an p ap tonbe nan youn. Se pa youn k ap vin prezidan. Sa vle di ke revelasyon Berger yè swa sou 103.7 kay konfrè nou yo nan Radyo Mega mande pou sosyete eklezyastik la ta reflechi wi maten an. Mond pwotestan an, m pa konn sa n pral fè pou n ta kapab lave imaj nou devan pil malpwopwete sa yo. Nou menm tou n gen vye malpwopwete pa nou, chak moun gen grenn zanno ka òfèv. Dèfwa nou mal pou pran de desizyon paske souvan non nou site nan pil vye bagay. Nou menm ki ta dwe la kòm abit nan sektè lan, federasyon kèlkonk, chak fwa gon skandal, bon tande non nou nan skandal. Dèfwa yo menm met non nou nan Petwo Karibe, yon bann bagay. Nou vin pèdi sa n rele moralite, lejitimite pou n ta jwe wòl abit lan. Kòm m te wè ke gon mobilizasyon k t ap fèt dènyèman, e sa fè ke nan mitan jounal la fò n pale avèk pastè Gérald Bataille, fò n pale avèk pastè Forge, pou n konnen inisyativ yo te pran pou te kapab omwen di yo bouke, yo pa kapab devan sa yo wè k ap pase nan sosyete a. E menm jan psalmis lan te di, quand les fondements de la société sont renversés, il est juste, que ferait-il? Donk, legliz pèdi gou bouch li devan yon sitiyasyon konsa. Legliz, legliz ki te yon ranpa a chak fwa sosyete a an deriv, sosyete a rive nan yon kafou ap degrengoule. Se legliz ki konn sèvi poto, ou konprann, pou kore l, pou kore sosyete a. Men lè legliz vin tonbe nan sa, mezanmi. Hein? De tout fason, moun ki ap mache ak teknoloji yo, nou envite yo al tande, ki jan yo rele l? M pa konnen non. Kòman misye rele? Berger. Berger, misye prezante tèt li kòm pwofèt. Pwofèt la. Donk, kote Fédération Protestante d'Haïti, piske sa li konsène sektè pwotestan, piske misye li menm kwè li idantifye la sektè sa jisteman. E ministè dè kilt. Ministè dè kilt. Bon, ministè dè kilt, kanmenm, li pral entèvni nan non Leta, men yon Leta ki fèb. Nou sonje e frap oubyen bèk atè, ministè dè kilt fè, lè l te entèdi pastè Mackenson pou l pran lapawòl, nan non legliz lan, e l te ba l tout yon chema a swiv, sinon legliz sa yo t ap oblije fèmen. E se koulye a pastè Mackenson pi popilè. Li pa pastè li menm. Se pwofèt Mackenson pi popilè. E misye te gen pwoblèm papye tou sa. Yo te verifye sa, misye pa t gen papye, men an depi de sa, misye kontinye e ap frape. Donk se yon trè movèz nouvèl pou nou demare yon jounal parèy, lè n konnen ki wòl legliz okipe nan peyi Dayiti, legliz pwotestan yo an patikilye. Men pastè, alò bèje sa, èske tèt misye bon? Non, mwen menm, m ap gade. Se pa nan lojik sa m ap rantre. Imajinasyon. Sikològ pou yo fè l wè. Imajinasyon m jodi an, se ti jèn gason, ti adolesan, swa ki frape de yon maladi kèlkonk, epi yo fè l konnen ke pwofèt lan se solisyon an, epi paran konfye avèk pwofèt la. Ah! Se nivo, nivo edikasyon Se sa yo n ap reflechi. Se vre, entèvansyon pwofèt, e mwen m pa ka, m santi m vrèman boulvèse pou m sèvi avèk fòm de kalifikatif sa yo, paske kretyen d'inspiration protestante que je suis, donk m pa ka prete mo sa yo menm jan tout moun ap prete yo. Donk, M imajine jèn adolesan, ti gason 14, 13 an, paran konfye a pwofèt la pou tretman. Mwen imajine jèn demwazèl genyen ki rele nan radyo, ki t al nan jèn, vèy de nwi, vèy de nwi, vin vire an kaboulaw, ki ansent, k ap rele, k bezwen pou sitwayen an pran angajman l anvè timoun yo. Menm yè swa, yo te rele l, mande l kisa l ka fè nan sans sa a. Li di ke se Mendel k ap okipe li, paske si fi a bezwen yon bourad tou pou timoun li an. Mendel se yon djent, se yon bon fanm. Mendel ka okipe timoun nan pou li. Donk, mezanmi, se malgre tout malpwopwete sosyete a genyen, nou mande w eskiz wi zanmi oditè, pou se fatra sa a nou vin ouvri nan nen w maten an, nozeabond sa a. E n konnen w pa dòmi yè swa tou. Non, mwen boulvèse. Ou pa dòmi. Mwen boulvèse pwofondèman. M pa t wè imaj yo. Donk, m ap zape epi, dabitid, antre konfrè, ou toujou ap chèche, chèche konnen kisa k ap domine nwit lan nan emisyon a grand echèl, tankou emisyon Guerrier Henry an. E Guerrier Henry ki fè bòz sa a? Se Guerrier pa la, Guerrier pran yon ti konje, se Valestin, se sa? Ismaël Valestin. Ismaël Valestin avèk dam nan. Donk, misye menm gen yon moman, li poze kanmarad la yon kesyon, pou mande l èske se premye esperyans li nan masisi a. Kanmarad la di l si l bezwen konnen si se premye esperyans li, prete l yon nwi nan yon chanm dot. Ann retounen sou sijè sa a. Men sou dosye Bob te kòmanse jounal la maten an avèk sitwayen Pwent Kase a. E kòman ka rele misye li menm? Bèje oubyen m pa konnen. Se di sa l ye. Wi, pwofèt. Bon, ok. Pastè Exantus, ou se prezidan Federasyon Pwotestant Dayiti, donk ou te vle entèvni pa rapò a sitiyasyon sa a. Bonjou. Bonjou Dieuseul, bonjou Bob, bonjou Pierre Renel e tout oditè, oditris e entènot de Radio Caraïbes. Wi, donk maten an, Bob t ap eseye fè yon ti pale sou sa l wè sou rezo sosyo yo avèk sitwayen sa a ki di l se pwofèt Berger, ki ap pale, li gen mennaj kounye a, men se yon gason. E misye te dènyèman pran yon zam li foure nan bouch li. E dènyèman, li pran, li mete pye l sou tèt moun, l ap lave pye l sou tèt moun, mete dlo nan bouch li, voye nan figi moun, e ou jwenn de moun, wi, k al mete ajenou nan pye sitwayen sa a. Donk nou menm, pwobableman, sa rive nan zòrèy nou, nan nivo federasyon an, kòman n konprann li, dayè, èske nou ka aji sou li? Bon, e il fo ke nou konprann genyen yon pakèt devyan nan sosyete a, e moun yo nan devyans yo, yo toujou ap chèche kouvèti legliz pou moun pa manyen yo. Sa moun yo ap poze kòm aksyon pa gen anyen pou wè avèk legliz, paske legliz li gen yon bib nan men ni ki ba li tout prensip, tout lwa, tout kòmandman, tout prensip kijan pou l konpòte li kòm egliz. Moun nan andeyò de tout nòm eklezyastik, li pa kapab rele tèt li legliz. E si li ta rele tèt li legliz, gon ministè ki la pou sa, ki pou ede regile. La Fédération Protestante d'Haïti, ki se yon enstitisyon de représentation du secteur, nou fè anpil efò pou nou ede regile. Nou fè anpil kri deja. e nou mande akonpayman de ministè dè kilt pou yon seri de bagay regile anndan kilt la. Nou, nan pli wo nivo, nou di ke le kilt li tèlman pran pwopòsyon isit an Ayiti, nou ta bezwen gon ministè dè kilt menm ki pou kontwole bagay yo. Paske le ministè dè zafè etranjè dè kilt, le ministre dè kilt li tèlman absòbe pa la diplomasi, li pa gen tan pou kilt la, se pa fòt li. M kwè ke bagay sa bezwen regile. E lè ou gen kilt nan yon peyi ki pa regile, se yon gwo danje ke li ye, paske moun sa yo gen anpil pouvwa sou konsyans moun. Donk ou panse fòk Leta ta aji kont moun sa yo? Absoliman. Nou menm, Federasyon Pwotestan Dayiti, nou ka pran dè sanksyon moral kont moun nan. Men Leta genyen. Non men pou n pran sanksyon kont li an, fòk li te afilye avèk nou, a federasyon an. Non, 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 se pa sa. Se yon sanksyon moral rete yon sanksyon moral, menm si moun pa afilye ansanm avèk ou. Lafilyasyon la Fédération Protestante d'Haïti se yon enstans de reprezantasyon ofisyèl ki siyen yon konvansyon avèk Leta antanke tèl pou l reprezante. Mentenan, genyen nan konvansyon sa a, genyen yon atik 10 ke n ap goumen avèk ministè dè kilt pou ede aplike. E si sa te aplike, sa yo, nou pa t ap wè yo ankò. Mwen, defi ke m kab ban nou, defi ke m kab ban nou, se ke pa genyen yon moun ki janm tante rele nou pou di sa k ap pase la. Yo pa ka di l paske nou fè pwovizyon deja pou yon seri de bagay pa rive. Se ede yo pa ede a laplikasyon de sa ki genyen kòm pwovizyon pou regle yon seri de bagay nan sektè a. Dezyèm bagay la, se ke le protestantisme, gen moun ki nan pwotestan, yo mal konprann le protestantisme, yo mal konprann la réforme. Youn nan pwen nan refòm ki bay pwoblèm, se le sacerdoce est universel. Sètadi, nou tout nou se prèt, nou tout se pastè, e moun yo ajoute pou yo di, yo pa gen chèf. Lè w tante ap òganize yon bagay, yo di nou menm nou pa gen pap. Yo mal konprann levanjil la. Kite m esplike sa. Se ke legliz la, lè l te kòmanse, li te toujou gen chèf. Depi nan Ansyen Testaman, ou rankontre Abraram, eksetera, yon patriyach. Ou, answit, ou vin jwenn Moyiz. Aprè Moyiz, ou jwenn Jozye. Si w galope, ou rive nan Nouvo Testaman. Jezikri, lè l parèt la, li inisye Nouvo Testaman an. Lè l prale, li di Pyè, pran swen twoupo mwen yo. Epi lè w sote ankò, ou rive, ou jwenn Pòl. Pòl li menm, se li menm ki t ap kontwole legliz la. Apre sa, l plase dè evèk, li plase Timote, eksetera. Jodi a, yon nonm pral di, o non de la réforme, enben, nou pa gen pap. Mwen di, ankò, m ap repete, se pou tout lidè yo aksepte, ansanm nou bezwen konstwi yon lidèchip patisipatif, paske pwen sa a, Luther te vin avè, lè refòmatè te vin avè li, li limite, paske se lòm, le sacerdoce universel, wi, men le sacerdoce universel, li bezwen òdone. Jodi a, fòk nou ale pli lwen. J'ai été en France, rencontrer la Fédération protestante de France, epi plizyè lòt gran pwotestan. M wè yo te ban m yon ti bouken ki make la réforme, réforme nan te o pliryèl. M di, mesye, mais pourquoi vous mettez S réforme? Nèg yo di, Exantus, nous avons eu plusieurs réformes en France. Alò ke nou menm, nou menm kòm pwotestan ayisyen, se pou nou chita, se pou nou gade ansanm ki refòm ke nou ka pote. Paske Martin Luther, se te yon imen ki te wè men ki jan pou bagay la te fèt, enben letan evolye pa rapò a pwoblèm sa yo, enben genyen yon lidèchip ki bezwen egzèse san pou otan ou pa le pape, san pou otan ou pa yon pap, men òd la fòk gon òd e se sa k ap fè yo respekte nou. Donk, le ministère des cultes li bezwen ede aske gen plis dòd anndan sektè a e tout pwoblèm sa yo, yo rive paske pa gen regilasyon anndan sektè a e nou kwè ke li enpòtan pou sa fè e se pou sa n ap lite e nenpòt lè m ap ban nou konvansyon an, n ap wè gen pwovizyon ki fèt anndan konvansyon an pou tout pwoblèm sa yo jwenn solisyon yo. Pastè Exantus, bòn jounen. Mèsi. Vwala, pastè Sylvain Exantus, n ap raple, se prezidan Fédération Protestante d'Haïti. Li t ap entèvni aprè revelasyon Jean Gonzalez Théodore, yo konnen sou non Pwofèt Berger, ki revele mennaj li se yon gason, ebyen se Berger nou gen avèk nou an liy. Pwofèt Berger, se konsa w rele tèt ou depi yè swa, y ap pale de ou yon fwa ankò. Èske imaj nou wè yo, deklarasyon nou tande yo, se byen ou menm k ap pale, Pwofèt Berger? Bon, Bondye beni tout peyi a, Bondye beni Ayiti, Bondye beni tout staff emisyon Premye Okazyon Ayiti Karayib. Pwofèt, pale tankou gason, pou moun ka tande w. Pale tankou gason. Pale kou gason. Et gason sou. Wi. Bon, m kontan ke m pami nou la nan emisyon sa. M salye tout staff Premye Okazyon la, ke Bondye beni tout staff Karayib la. Sa k pase menm, Berger? N te envite w la, e n sonje aprè tretman w t ap fè de manyè sovaj de yon timoun ki te blije senatè Senatus entèvni e ou te vin arete e pa la swit ou libere. Bon, nou pa t konnen, men nou pral retande w e rewè w ankò nan yon seri de sèn kote moun ap vini, w ap bay yo bwè dlo pye. Sa k pase menm? Kòman sa? Ki, eksplike nou bagay sa non. Sa k pase? Kòman, ki apwòch sa nan legliz la? Paske bagay sa nou pa t konnen yo avan. Bon, se chwazi pwofèt Bèje avèk yon pwofèt vokasyon pou ede pèp la, pou ede tout moun ki gen pwoblèm, kèlkeswa moun li ye a. Pwofèt Bèje plase pou l ede moun yo o non de Jezi Kris. Paske pwofèt Bèje pa gen okenn pwoblèm avèk whatever tip de moun non. Avèk moun pwofèt Bèje genyen, se a moun ki malad, a moun ki gen pèsekisyon, avèk dyab k ap pèsekite yon moun, depi moun nan li menm li gen pwoblèm, epi pwofèt Bèje o non de Jezi Kris, pwofèt Bèje genyen, geri l o non de Jezi. E se o non de Jezi tou fè revelasyon fè yè lan, kote ou prezante, kijan mesye a rele? Mendel. Mendel kòm Kòm mennaj ou. Kòm mennaj ou. M ap tounen di sa ankò, tout moun konnen nan jan ke Ameriken te siyen ke fi ka marye a fi parèy li, gason ka marye a gason parèy li, m al sou menm baz la pou m di Mendel se yon fi, Pwofèt Bèje se yon gason, pwofèt Mendel se yon moun ki bezwen yon limyè tankou pwofèt Bèje. Jezi Kris pa t vini pou moun ki te malad yo, li te vini pou moun ki te malad. Moun ki malad yo, se moun fou, se masisi, se vòlè, se tout kalite moun ke yo menm yon lòt moun jete nan sosyete a. Yon sèvitè de Dye, yon sèvant Bondye pa dwe jete moun sa yo, li dwe bò kot moun sa yo maten, midi e swa pou yo ba yo sa ke Bondye mande pou yo ba yo. Sa w pral bay misye la li menm? Sa w pral ba li? Afeksyon? Sa se ou ki pral konnen paske se jounalis ou ye, kounye a ou pral chache konnen èske se afeksyon. Non men èske w konsidere misye tankou moun malad, Pwofèt Berger? Èske w konsidere misye tankou moun malad ke w pral trete? M pa tande. Èske w konsidere misye tankou yon moun malad ke w pral trete ou menm? Non, li di son fanm. Li di misye se fanm. Li di se fanm Wendel ye. Li di Wendel son fanm. Wi, non men ki. Son fanm li ye? Sa k fè pwofèt Berger di l son fanm? Se paske Wendel marye avèk yon lòt nèg. Nan menm bagay, Obama anvan l te remèt demisyon l, anvan l fè manda l, li te siyen ke fi a gason kapab marye. Ok, misye marye? Wendel marye. Avèk yon lòt gason. E ou menm, sa w al foure kò w nan relasyon pa l sa l gen deja? M se yon limyè. M se yon sèvitè de Dye. Limyè a pa gen kote l pa ale. Fènwa pa ka ale nenpòt kote. Men limyè al tout kote. Pwofèt Bondye se yon limyè. A di pèsonn moun pa kapab ban m yon limit. Paske moun ki ban m opòtinite pou m kapab avanse a rele Jezi Kris. A di m se yon limyè pa gen kote ke mwen vle ale pou m chache nanm pou Bondye pou m pa ale. Pwofèt Bondye se yon pwofèt li ye. Mendel se yon sèvitè e se yon kreyati de Dye. Pwofèt Bondye se yon sèvitè de Dye. Sa ka rive Mendel gen moun jete nan sosyete a, pwofèt Bondye pap janm jete l. Si m jete Mendel, Bondye ap jete m. An nou klè sou sa Pwofèt Berger, nou bezwen limyè sou sa. Èske ou son omoseksyèl ou pa? Sa se ou ki pral gade l, si ou jounalis. Non, pa gen tape fè sou sa. Reponn kesyon, non, reponn kesyon sa, reponn kesyon sa pou nou pa pèdi. Paske maten an nou skandalize devan revelasyon w lan. Nou pa t konnen nan legliz la bagay la te rive nan nivo sa. Donk ou menm w ap aji nan non legliz Bondye a. Ou gen yon moun ou prezante ou di se mennaj ou alòske nou konn se yon gason li ye. Donk la, reponn kesyon sa pou nou, pou nou kapab fini avèk echanj sa n ap fè a. Èske w se yon masisi ou pa? Nòmalman pwofèt Bèje se yon pwofèt. Nou pral gade sa pwofèt Bèje ye, se yon jounalis. A di se li pral chache konnen pou bay popilasyon an, paske sa e djòb ou kounye a. Ok, yo di nou yè, talè, wi, yè nan Boukante Lapawòl, ou te di ke w dòmi avèk Mendel, èske se vre? M te ka dòmi kèk lòt fwa Mendel wi. Dayè nan lang jan yo fè bagay la, Mendel se yon fi, m gen dwa te dòmi wi. M te ka menm dòmi nan mitan konbyen mitan fi wi. Sa pa gade sa k t ap fèt ou menm. Pwofèt Bèje la pou l fè tout bagay nan non Bondye. Sa ka rive Mendel envite m lakay li, m dòmi avè l, m leve avè l. Kounye a se ou menm antanke jounalis ki pral gade sa pwofèt Bèje te fè nan jou swa. Talè, talè, ou te dòmi avèk kiyès? Avèk mennaj ou oubyen avèk yon fi, yon kouzin ou? Se konsa w konsidere l oubyen ou te konsidere l kòm mennaj ou? Se pral konnen nan de sa w di a kisa l ye. Zanmi, se pa mwen k ap dòmi avè l, se ou k ap dòmi avè l. Ou k ap di m ou pral konnen. Te mete sa pou al gade e si se avèk sa m te dòmi, se avèk sa m te dòmi. M pa kwè Se pa ou k te dòmi avè l? Berger, se pa ou k te dòmi a msye a? Avèk, bon, padon, a madam. Ou pèdi. Wi, avèk Mendel lan? Se ou k te dòmi avè l, pa vre? M deja m di w sa deja, m te gen dwa dòmi ak Mendel mil fwa e mil fwa wi. Kounye a se ou k pral gade nan dòmi an sa k te fèt. Bon, li eksplike. Èske m te la, zanmi? Menm bagay senatè Gracia Delva te di nou la wi. Tande kanmarad, èske ou la, ou la, ou la sitwayen? Ou la? Sa rive w dèfwa ou anvi kouri, ou anvi voye wòch, ou anvi bay moun kou, ou anvi wè syèl ap vire, tèt ap tonbe sou ou, sa konn rive w ou santi w konsa? Bon se ou pral gade sa yon lòt fwa, jounalis ou ye. Kounye a ou pral gen yon djòb nan men w pou ka bay popilasyon an, kounye a ou pral dòmi ta, leve bonè, pou gade tout. nati pwofèt Bèje pou ka bay popilasyon lan. E pa mwen ki pou di w, frè m. E menm jan yon polisye bezwen arete yon vòlè, polisye a gen tout fason pou l kapab tann vòlè a. Lè yo arete vòlè a, se pa lè sa yo t ap arete l. Sa vle di yo te gen yon pozisyon pou y ap siveye vòlè a maten, midi, swa pou yo arete l. Sa vle di ou menm antanke jounalis kounye a la, ou pral leve bonè dòmi ta pou w gade sa k pou fèt Bèje a pou bay popilasyon an. Men ou di masisi a marye a yon lòt nèg deja, bon, ou menm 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 menm, ou kase ponyèt lòt nèg la? Antanke jounalis fò w pale verite. Si w tande Ameriken anvan manda Obama l te siyen l. E misye mare tout moun vòlè. Obama se labib li ye? Sa vle di ke pwofèt bay yon ki pale Ban m di w, ban m talè. Ban m di w sa. Wi men l se yon moun ki de sèks, ki se yon mazizi. Epi Obama se nan lòt reyalite misye ye la. Se ameriken w ye? Ou menm kounye a la ki bezwen konnen kisa pwofèt Bèje t ap fè nan otèl la, ou pral verifye, ou pral gade oswa lajistis pral gade tout sa ki t ap fèt la pou kapab konn sa ki t ap fèt la. Li t ap pale avèk Anèl, se moun ki di l t ap pale Anèl yo ki pou di sa l te di. Ban m di w, èske se ameriken w ye? E ou pral gade E si sa Mendel mwen ye, m pa gen dwa di w, sa se djòb ou. Non, mwen di w èske se ameriken w ye? Paske ou pran egzanp lwa ki vote Ozetazini, m di w èske ou se ameriken? Mwen m di w ti bagay, nou se Lamerik. Ou menm ki pa konn sa k ap fèt nan Lamerik. Men tèt misye pa bon. Ok, Jezi pa t jete moun sa yo, se vre, men l pa t janm fè sa moun sa yo t ap fè, ki mal. Asosye l avè yo. Ou dakò sa? M pa tande. Ou sot pran egzanp Jezi toutalè a ki pa t jete moun ki te bay Mendel la nan vye bagay yo, men misye pa t asosye l avèk yo. Vye zèv moun yo. Jezi Kris t al manje kay nan disip yo, pandan ke dam pwostitiye a te parèt paske l te santi l wont pou l ap esplike jan l te ye. Li desann byen ba l lave pye Jezi Kris avèk dlo nan je l, li siye l avèk cheve nan tèt li. Li te pafime l ak yon pafen ki te vrèman chè. Te gen youn nan nèg yo te gentan kritike Jezi Kris, li di, Misye pa pwofèt vre. Si misye te pwofèt, li t ap gade son Èske se depi lontan w konsa? Men Jezi Kris gentan sonde yo, li di, Atansyon, mwen vin lakay nou, pa ban m dlo pou m lave men m. Men li menm, li lave pye m, li pafime m. Li di, Madam, ale, peche w yo padone. Nou la sèlman pou n jije sa k pa bon an, pou n rejte moun, pou n fèmen moun nan prizon, pou n tiye moun, men nou pa la pou n bay limyè, pou moun nan chanje. W ap tande mwen? Yon sitwayen, yon sitwayèn peyi a. Depi kilè w konsa? Sa fè lontan? Ou gen yon mikwo, ou gen dyòb nan men w, ou pral chache konnen si sa fè lontan, si sa fè pa lontan, e si pwofèt Bèje dat, e si l si. Ou gen dyòb nan men w, al travay pou bay popilasyon an. E pou ti pitit fi l la k ap mande madanm nan k ap mande bourad, èske l ap fè Wendell okipe pitit fi l la? Wi, Bob di èske w ap fè Mendel okipe ti pitit fi w genyen an, se sa? Ou gen yon ti pitit fi? M pa gen pitit. M ap di w sa deja. Pwofèt Bèje pa t ap fè gade de moun pou l ta gen yon pitit. M di w sa deja, m te bare demwazèl sa nan jou fèt li a, yon nèg ki potko ansent ap fè tenten. Menm ou menm si w gen yon fi w mare avè l, w ap kite l. Yon mennaj li ye, se pa mare m te mare, ni pa flase m te flase. Li te nan kay pa l, li te di l pa gen moun. Bay l ap fè tout tenten l a yon nèg toutouni. A di pou m reponn tou, di sa fò fi a ni l t ap moute desann pou li drapo pou lapatri a. Epi pwofèt Bèje pale. Ok. Kounye a ou gen madanm? Mwen menm? Èske w marye? Ou pral travay kounya pou gade si m gen madanm, si m pa gen madanm. Ok, antouka, mèsi anpil Pwofèt Bèje, nou te kontan pale avè w maten an. Bòn joune. Paske misye voye l ap voye moun, tout sa ou poze, kesyon w poze, li voye w al chèche. Ann ale. Nou pral gade si n a rejwenn korespondan nou yo maten an. N a prale dabò nan Jeremi. Fò n eskize n wi pou devan oditwa w la. Fò n eskize n wi. Wi, paske nou t ap chèche gade èske tèt sitwayen an dwat, men sanble s on moun ki pa fin twò kòdyòm. Petèt si Leta ap jwe wòl li. Moun k ap swiv li yo pi fou toujou. Donk si Leta ap jwe wòl li, moun k ap bwè dlo pye, k ap bwè bagay nan men yo pi anraje toujou. Pou mete sitwayen an. Li menm li dechennen lòt yo menm anraje. Donk se te terib. Donk, imajine w, nèg sa gon gwoup moun devan l, nèg ou fanm, fanm sa li a, ki gon gwoup moun devan l, l ap kanalize yo sou vòt yo. Ou wè Ayiti ap janm soti nan malpwopwete n tonbe jodi a la? E se nèg sa k ap di gwoup moun sa yo kiyès pou y al vote. Leta, mèsi anpil. Epi ou jwenn de egare menm k ap swiv nèg la, moun al chita, yon leta neglijan, yon leta ki kite yon peyi rive nan yon kafou konsa, yon moun, chak nèg met yon gwoup moun devan yo, k ap di de bagay, k ap sèvi avèk de non, sa k pi rèd la, yo pran non Bondye, epi gade nan ki malpwopwete nou tonbe.